10, vèsè 19 a 25, se yon bòn ilistrasyon de konpòtman nou dwe genyen nan litiji a. Li ede n konprann ke lè n ap vini legliz la, se pa tankou lè n ap vini nan sinema. Dabò, nou dwe gen yon dispozisyon de kè, Ebre 10, vèsè 22. Lè n ap vini nan kay Granmèt la, se pou n pwoche avèk yon kè ki sensè, yon lafwa ki inebranlab. Kè nou dwe degaje de tout movèz ide ki ladan l, tout movèz konsyans nou yo, nou dwe pirifye yo. Yon fwa ke nou libere kè nou de tout sa ki move, ebyen l ap posib pou n viv yon bèl litiji nan lesperans. Donk, litiji a envite n pèsevere nan lafwa epi gade esperans nou fèm nan pwomès Bondye a. Ebre 10 vèsè 24, nan lekti nou sot tande maten an, li mande n pou nou youn veye sou lòt. Frè n ak sè n yo, èske ann Ayiti nou youn veye sou lòt? Hein? Gen moun ki gen gwo zam nan men yo k ap chase pèp la, k ap kouri dèyè pèp la. Li lwen, nou trè lwen pou sa reyalize ann Ayiti, pou nou youn veye sou lòt. En li pi fasil ta sanble pou nou detwi lòt la nan pale l mal, nan fè kout lang adwat agoch, en nan fè ipokrizi avè l. Bib la di nou non sèlman nou dwe veye sou lòt la, men nou dwe ensite lòt la nan fè bèl zèv. Souvan, nou fè lekontrè de sa Bondye mande n fè. Olye ke pou nou youn veye sou lòt, pafwa nou youn pito ap chèche, jan nou konn di a, taye zèb anba pye lòt la. Nou n ap chèche kòman pou nou detwi lòt la. Menm legliz la w ap wè, gen moun ki vin la maten an, ki vin lapriyè sensè, ki vin fè yon demach sensè anvè Bondye. Konsa tou genyen ki vini pou l fè moun wè. E gen moun ki vin legliz la pou l ka wè kijan sè entèl te abiye, kijan lòt la te abiye. Frè n ak sè n yo, nou tout nou fòme yon sèl kòt fanmi nan Jezikri. Legliz la se kay kote fanmi sa a rasanble pou yo fete, selebre e reparti nan lesperans. Esperans la ki sa l ye? Se sa ki pèmèt nou kwè nan pwomès Bondye a. Se yon fòs k ap soutni nou nan eprèv lavi a. Esperans kretyèn nan jwenn rasin li nan pawòl Bondye a, Women 5, vèsè 5. Se esperans la ki fè nou kwè, si se pa jodi a, si se pa demen, Ayiti gen pou l libere kanmenm. E pa vre? Si se pa jodi a, si se pa demen, Ayiti gen pou l libere kanmenm. Si se pa jodi a, si se pa demen, Ayiti gen pou l libere kanmenm. Se esperans la ki fè nou kwè ke chenn nou yo gen pou yo kase kanmenm. Se esperans la ki fè n konnen ke Bondye gen yon plas pou nou chak e la gen yon plan pou nou chak e l ap reyalize kanmenm. Esperans la ede n konprann ke nou pa dwe janm pèdi konfyans paske yon jou k ap vini, n ap pote laviktwa. Yon lè k ap vini, van an gen pou l vire. Ou pa premye moun nan lavi a k ap pase mizè, pote chay. Ou pa premye moun ki rankontre pwoblèm, ni ou pa dènye non plis, en, k ap jwenn rankontre avèk anpil pwoblèm. Ou pa dènye moun tou ke pwoblèm yo gen pou yo rezoud. Ou gen pou jwenn solisyon. Èske nou kwè sa? Èske nou kwè Ayiti gen pou l libere frè n avèk sè nou yo? Èske nou kwè maten an sa nou vin chèche nan men Bondye a nou kapab jwenn li? Wi, nou kwè soufrans nou yo gen pou yo disparèt. Nou kwè pèsekisyon n yo gen pou yo sispann. Èske nou kwè ènmi nou yo gen pou yo wont? Sa a se fòs esperans la k ap aji nan nou. Se konsa Mari te fè l. En effet, Marie a accueilli le message de l'ange Gabriel dans la foi et dans l'espérance. Elle participait avec le peuple juif dans l'attente du Messie. L'attente de la naissance de Jésus nourrit en elle l'espérance. Elle a porté tous les événements qui concernent la vie de Jésus dans son cœur et dans la prière. Elle a porté en elle l'espérance et la consolation de son peuple. Aussi bien, l'Église vénère-t-elle en Marie la réalisation la plus pure de la foi. Gen Mari pou patwòn nou, pou modèl nou, sa vle di nou vle suiv Jezi pandan n ap gade kouman Mari te fè. Li menm ki te di yon wi epi li kenbe l jouk nan bout, li menm ki se sin esperans ak konsolasyon. Se pou par l'entremise de la Vierge Marie, ebyen, Bondye ede nou chanje, ba nou limyè pou nou kapab chanje mantalite nou. Se pou Ayiti libere, pou n gen yon lòt peyi. Amèn.